Sebele. Genlè se nan somèy m ye la. Kisa? Reprann pou mwen ankò. Wi manmi, m di w konsa, mwen menm ansanm avèk Chichi nou deside pou nou marye. Wi manmi. Eskize, eskize. Kisa w di m la? Sa w di m la, Jeff? Pitit mizè m nan, pitit soufrans mwen an, pitit imilyasyon m nan, pou jounen jodi a, apèn ou jwenn yon ti djòb, ou poko menm al make prezan, se pwogram maryaj ou vin mete devan m? Kot mizè m yo? Kot soufrans mwen yo? Men kote m ap dòmi, Jeff? Ah, epi sa menm. Ou wè epi sa pa janm pa gen anpe bagay w ap fè. Sa m fè? M pa fè w anyen, bòs. Kote w jwenn bagay sa w ap fè a? Sa m fè w? Se paske w pa gen moun nan fanmi w ki konn jwe boul, se sa k fè w pa konn enpòtans jwèt boul. Kot boul la? Epi, ou pa menm gen bagay nan pye w menm. Ay, ay, ay chire sa pou w ay lekòl pye atè. M pa gen bagay nan pye m? Ou soumoun. Gen lè e grenn soumoun nan loubouch. Oh, m pa gen bagay nan pye m. W ap janm gon fanmi w ki met sa? Vye bagay sa. Wi, kot vye bagay la? Gen lè w pa wè. Gen lè w pa wè. Ou wè sa se yon bagay pye k nan pye w la? Ou wè vye bagay sa yo? Se nan ri Debachi yo vann yo. E pa la tou, kounye a kado yo fè w kado. Kado? Ou t ap ri m pitit. Ou t ap ri m. Ou wè la? Sa, se milyon 20 y vann wi. Kote y vann sa? Milyon 20. Kounye a kado yo fè kado bagay la. Ou pa menm nan gwo lekòl menm. Gade ti kreyon w ap pote. Ou wè longè kreyon an? Enben wotè kreyon. Enben ni ou tou, ou pa yon ti kreyon, yon ti kouta. Sa pa fè anyen ak vye inifòm sa k sou ou a. Wi, ou gen pi bèl inifòm pase m woy! Ou pa wè? Gade, gade chak tras a kawo vè. Ou pa wè de ti tras nan po la? De ti a kawo, sa vle di ti a kawo, ti lekòl. Yon vye bagay pa menm bèl menm. Ki bagay, woy, ki bagay ki pa menm bèl la? Inifòm an nan ki pa bèl la? Ki pa bèl. Woy! Ou pa menm konn koulè. A, si w te konn koulè, ou t ap di ki koulè sa ye. Di m ki koulè sa ye, sa? Sa an wouj. Woy! An wouj! Egare! Sa se yon vè pra Frans. Sa se yon vè doliv. Haa! Hon, hon! Ou pa konn koulè. Gade. Gade. Ou pa konn koulè. Fanmi yo pa konn jwe boul. Gade de seri de an efè m ap fè la. Ou pa gen moun nan fanmi yo ki ka fè sa. M pa wè kote vye bagay moun yo pa ka fè a. Ou pa menm gen boul menm. Men wi, nan lari m ye, m sere boul yo. Antouka baz, e pa sa m te vin fè la. On bagay m gen pou m di w. Ki bagay? On bagay. Anben di m bagay la non. Premye fwa moun di w y ap di w bagay. Di m bagay la. Sa gen. Bagay la. Bagay la. Enben di m li non piti. Yo, sa gen w prese konsa pitit, m pa renmen moun cho non. Bon e mwen ki di w m ap di w bagay la, enben ou k ap di m li, di m li non. Di m li. Di m bagay la. M di w m ap di w yon bagay, ou pi prese pase m. Bon, bagay w ap di m, ou kite m fè tout tan san kanpe sa pou di m bagay la. Pou tann. Gade la prisans. Men ok, m p ap di w li. M p ap di w li. Di m li, di m li. M p ap di w li. Mwen m ap sere pou m di w li yon lòt lè. Ou wè nan lekòl m nan, yo moutre m chante. Yo moutre m chante tou. Bon, ti. Yo montre m yon bèl chan. Ki di konsa. Lekòl ti gason manje diri ak poul. Lekòl ti fi manje patat ak po. Lè ti gason fin manje, l ay bwè kola glase. Lè ti fi fin manje, l ay bwè pise bourik. Kote w jwenn chante sa? Ou pa konn chante. Lekòl ti Ou pa konn chante. Ou pa konn chante. Ou pa konn chante, wè. Ou pa konn chante. Vini pou mwen menm chante wa pitit. Gade. Gaga. Cheri, bon, m te gentan konnen w ap vini la. Se pa mwen menm, se pa mwen menm ki la. Kòman sa se pa ou menm nan? Di m ki cheri? Beka cheri. M konnen w abitye avèk vwa madanm. Sa vle di m pa konn vwa w? Kòman w ye bebe? Nou la, n ap fè fòs. Ou manke pa fre jodi a. Ebyen ou konnen, nèg ap rele sou kò a. E sa m konnen mari m toujou fre. Alèz, alèz, alèz cheri. Wè maten an, m leve, m tèlman pa t ka tann pou m vin wè w la anfen. Se vre? Woy! Ou konnen jodi a se fèt ou. Alèz. Bon, m leve avèk yon souri sou lèv m. M kontan, m an jwa, tout moun ap mande sa m gen. Yo pa konnen si. Ou alò renmen mennaj ou? Se kòman sa ye menm? Mwen anfòm bebe. PK, se ou konnen m renmen w anpil. M konn sa ye, mwen menm tou ou konnen se la ou ye nan kè m. Sa alèz. Bebe ban m di w ti bagay. Konnen jodi a se fèt ou. Wi. M pote yon kado pou ou, menm si pa gen twò gwo mwayen, men fè ti efò a. Wi, se anpil fwa sakrifis yo pa konte, men se moun ki bay li a. Wi, men m konnen ke w ap kontan. Alèz, depi se ou menm ki ban m li. W ap fèmen je w epi m ap fè soupriz. Ah, se pou sa cheri, ou te ka tou ban m li talè a. Non, non, sipriz m ap fè w bebe, non, non. Ok, e pa gen pwoblèm. M konnen se moun ou ouvè je w. Non, se m. Fèmen je w, m pa pou ouvè je m. Di, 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 di. Wi. Pa ouvè je w non. Se dat sa tou, ou ta sipoze fini. Tann, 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 tann mon amour. Se mwen pasyan. Sipriz! Oh, Beka, cheri. M gentan konnen w ap renmen bebe sa k ap pote pou ou. M konnen w renmen mete w wè la, ou pi fre. Beka, Beka, mèsi cheri. Wè, M renmen lè mari m ap abiye fre. Se sa k fè m. Men ou gon bagay cheri. M renmen w lan. E pa paske w bege aprè m tande w ap di m bekaka. Se pa sa cheri. Se pa fòt. Se pa fòt. Ato. Bonswa matant. Bonswa pitit mwen. Kòman kò a ye la matant? Mwen pa si mal non. Bon kòman ou chita tankou se moun ki dezespere konsa matant? Pitit o, kalkil yo anpil. M ap kalkile m wè kisa m kite pou m pa jwenn anyen. E bòs mak m ap tann desann. M wè si ta bon bay m te gen yon devwa ansanm avè l. Bon m pa wè m oblije chita la nan gran chimen an m wè si l ap desann. Ou nan randevou ak bòs Mak matant? Je bòs Mak dwe di sa matant kounya la. Matant, m tèlman grangou la, sou tèt m ap vin la. Gwo trip ap vale ti trip wi. Enben pitan mwen tann ti kafe a m te gen meli m te bouyi m bo m pa gen anyen ankò. Ah, ti kafe a matant se depi maten. Li pa ta ka la toujou. Enben pitan e li, e li m te gen. E mwen e sèl li k nan vant mwen tou. Tchay. Bon, James, kòman inifòm ranje konsa pitit? Ah, matant ou konnen. Li k fin fè. Pa di m w ap swiv gwo kouran non, James. Non, matant, ou pa bezwen enkyete w, ou konnen. Nan mache prese, ou konn grangou nan dèyè nèg. Ou konprann se sa k fè bagay, men se pa. Sèlman James m pale w, e mwen ki manman e mwen ki papa. Gran sè m mouri kite w nan men m. E mwen ki manman e mwen ki papa. Sèlman pa swiv gwo kouran. Ok. Non, matant, ou pa bezwen enkyete w non. Bon, sa w fè nan egzamen sa menm piti? Ah, matant, m pa ba w manti jodi a, ban m yon egzamen, m kase kou a. Ah, m byen konpoze. Pou wè matant, yon pwofesè k poze yon kesyon nan egzamen an, oh, e, nan syans sosyal la, non, wi, jewografi, li di, oh, e, vrè ou fo? La terre est plate comme une layo. Si se ou matant, kisa ou t ap pran? E, Beka, cheri, ou konnen se sa k fè m ap priye Bondye, e tankou se lè anivèsè w gen pou rive, tankou pou ka gen se anpil lam ak zaboka. Pou n ka fè yon gwo fèt. Depi se li menm ou gen. Alèz cheri. Konnen tout sa ou bay mennaj ou, mennaj ou kontan. Se sa k fè m renmen w lan wi. Wi. M te nan ti lekòl diswa. M pa t rive lwen non, men swa m te toujou konn tande latè è wonn. Wi, egzakteman. Latè è wonn kòm yn boul. Enben wi, m ta bay pran ou. M gentan wè se pa ou ak bon m pran fo. Pran fo. Wi, se fo. Wi, pase latè pa plat kòm la yo. Latè wonn kòm yn boul. Wi. Wi. Pwofesè a panse yo ka twonpe m. Apre sa pwofesè ekriti a, li ban m fè 4 lin manman, 4 lin papa. M ekri chak manman pou li ka pran gwo espas. Wi. Lè sa byen wè yo. Egzakteman. Ou konnen matant m pran kontan nou. Papa m ki pa t twò fò, men manman m te bagay. Papa m. Manman w pa t mal. Wi, e pa paske papa m te mal tou non, men. Kòmsi misye pa t twò yes. M ka kòmanse gen espwa wi. Ah, ou mèt gen espwa matant. Pase mwen, m gentan wè nou pa sou anyen, se ou k ap batake m, m vle fini pou m ka gwo, gwo enjenyè menm jan avèk Ton Marcel. Wi, m t ap kontan anpil. Pou m ka gwo doktè, gwo nenpòt gwo. Wi. Wi matant. Ou di w men pou m devni gwo bagay sa yo tou matant fò w sansib pou ay nan dife tou. Men pitan, e pa paske m pa sansib pou ou non. M oblije tann. Ti travay m te gen, m te konn al bale lekòl la, yo bon lòt moun li. M oblije tann. Menm yon vye kawotchou m achte nan pye pou m mete nan pye mwen, ou wè se vye soulye legliz la m oblije pran ap drive. M ap tann. Enben matant, sa paw genyen se li pot nan mache, ou met sa w genyen. Wi. Enben matant, may fon ti repoze. Dakò. Demen si Dye vle egzamen pi rèd. Dakò pitan. Wi. M tèlman santi m alèz nan relasyon an depi nou piti. Se wi cheri, depi nou piti sa fè n 2 zan. Wi, ou pa janm fè m bagay ki pou fè m fache. M ta swete nou rete konsa pou moun pa vin deranje relasyon an nou, pou pawòl nan bouch moun pa vin kraze relasyon an nou. E m pa kwè yon bagay konsa ap rive. Se, ou konnen m renmen w anpil. Wi, ou gen lanmou nan kè w pou mwen, m gen lanmou nan kè m pou ou. M pap twonpe w. Anpil lanmou. Alèz cheri. Ou wè, anvan nou ale la, m ap chante yon bèl ti chante pou ou. Se vre. M konnen w renmen lè m ap chante pou ou. Ebyen, ban m prepare m pou m koute melodi a. Wi, w ap chante avè m tou? Hein? W ap chante avè m? M konnen, m pa twò fò nan chante. W ap kapab. Ebyen, ann ale. M ap fè netwayaj nan gòj la. Lè w manyen lalin chanje katye. Lòlòj mwen chavire. Kridou marye. Lè w manyen fòs nou kraze lanfè. Malè tounen bonè. Bonè. Nou pran rele. Sanble w te vle dòmi? Non, melodi a. Cheri. Bon, anfen, m ap di, se kisa m t ap fè si m pa t gen w. Fè m renmen w. Antouka, nou pa ka rete non. Ann ale. Se ou konnen m pa menm gen fòs menm pou m koute sou do m konsa. Zakwa bon wi. Bon ya. Ap manje pa pale cheri. Ha? Manman m nan di m sa. M gen fò m pale. Si m pa pale, m ka bèbè. Woy. Ou ban m 2 kiyè deja cheri. W ap ban m yon twazyèm deja. W ap bake bouch m konsa la. San m ye kamyon 3 wou m ye. Ah. Pa fè move san. M pa renmen sa. Epi cheri, gade yon bon ti diri a zaboka konsa. Epi moun ap touye tèt a yo pou nan peyi kominikè. Pi dèyè vye bagay, vye pwodui ki pou ba yo maladi, e vant pase e dyare. Cheri, se pa kominiken yo di, se doliliken. Hein? Nou gen t ap manje la, nou gen t ap manje la. Kot pa m ak Jefò? Tijo! Joslin, nou la, pot pa nou an pou nou. A mwen vin la Jefò te al manje a madanm nan la. Tankou se sèl li k bezwen manje nèg la. Yo gentan bliye nou la. Jo! Ya mache frite. Men li wi, li pa de fwa nou chak yon bò. Men. Ki bay sa, ki bay rans sa, nou de moun moun ye la, n ap vin bay moun manje kole. Kòmsi se asyèt ki pa gen. M pa nan bay, m pa jimo. Lòt ti a. Ti a gou, men li blanch kon kòton. Fò ki pran yo. Kon ki yo son. Men mon ti roukou pa janm rive met nan li pou fè chanje koulè. Hein? Ou foure men nan pa m nan. Oh. Bon m pa pran nan paw la, sa e pa m. Sa e pa m li ye. Pou tifle. Bon, bon. Hey, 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 hey. Ou pa pran kwa? On nas. Kanpe, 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 kanpe. Men pran tout manje a. Gade koze. Men sa m t ap di a wi. M just vin bay moun manje kole. Ou konn ti vòlè sa son saf li ye kounya la ban manje kole atè. Non, mwen fè, ban m fè, ban m pa m nan. Ou pa vin pran. Gade yon istwa. Bon, ti mal bourik nou ye. Ti chwal nou ye. Konsa yo pa ka manje anpè. Ti poulen nou ye. Ti vòlè sa m di nou pa ban manje avèl. N ap ban manje kole avèl. Kanpe wi. Kanpe, kanpe la, kanpe la. M ap raple nou wi. M ap pale kounya, m ap pale, m ap pale, m ap pale. Fèmen dan w. Kay m pa plati sa nan machwè w. Nou pa ti bèt, nou pa ti bourik, nou pa ti chwal. Kounya vwazinaj ap pase la, ya wè se pou de ti grenn bagay n ap goumen la. Apati de jodi, chache vye pakèt an nou anndan pou nou ale. Pa bwezo, pa di tout koze sa yo, pa di timoun yo chwal bwezo. Twa towo pa, twa towo pa rete nan yon sèl kay. Bwezo pa di timoun yo chwal, pa di timoun yo ti bèt. Twa towo gwonde pa rete nan yon sèl kay. Se sa m di. M konprann sa w di a paske timoun yo mal aji vre. Imajine w vwazinaj ap ah Bwezo kanpe, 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 kanpe Bwezo. Non, m nève la, m nève wi. Bwezo an nou pale, an nou pale ak timoun yo Bwezo, se pa konsa pou aji Bwezo. Ou pa ka, gen lè w vle rache timoun yo ak koulin non Bwezo. E pa rache cheri m, timoun yo, timoun yo. Non, e pa konsa pou aji. Imajine w, timoun yo se timoun yo ye, se nou ki pou blanme yo, men timoun n ap fè m wont vre. Vwazinaj ap tande, pou y ap gade jan n ap konpòte. Kounye a la mwen li lè bagay la pase mal, se mwen apre kritike, apre di papa nou nan raje tout jounen, se mwen k maledve nou. Ban m di w, ban m di w byen. Apati de jodi, dinèste, ennèste, anndestway. Depi se de ti grenn, kèlkeswa sa w ap swit anndan kay la, mete de ti moso manyòk, sa, kèlkeswa. Mete nan de veso pou ba mal ti poulen sa yo, ke nan yo apa. Pa mete yo nan sèl bòl. Li pi piti paske li ka bafle tout manje ki nan kay la. Kite diskisyon an la pou wè wi, m ap kale nou. Kite diskisyon. Bon, se pa nou konn bout a pa bon nou tou. Ou tande sa m di w la? Nou konn bout a pa bon nou, kanpe. Kanpe. Kite rès la pou li pa manje tout. Epi chache, chache kote manje mouton. Gade. Antouka, bwezò timoun yo fin fè diskisyon an, nou vini nou manje ti manje a. Depi maten w nan raje. Depi maten w nan raje, vini. Pa, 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 pa manyen w. Chita la. Depi maten w nan raje, timoun yo, timoun yo ap fè diskisyon pou manje. Mwen fò m ba w manje paske w ap travay di pou timoun yo. Ah. Talè. Oh, oh. Ah, Bwezo, kite sa. Bon, non, talè, bon, bon, bon. Kite sa, Bwezo. Bon, bon, pale avè w. Èske w trangle la? Yo, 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 cheri, ah. Mwen, mwen pale w. Kounya la, imajine w, jan moun katye sa yo landjèz. Jan yo fèzèz. Se vre wi. Yo te pou fay. Kounye a la ya wè timoun ap goumen la pou de ti grenn. Men sa la y ap goumen pou li a. An nou kite sa. Hein? Chè m pa vle ankò. M te tande ya vle la. On bagay ankò Brezo. M pa vle ankò. M di m pa vle ankò, pa fòse m. Pa fòse m. Mwen kote m ye la, m p ap mouri pou timoun. M te deja fè yo, m p ap mouri pou yo. Mwen m ap manje pou feblès pa pran m paske m p ap kite feblès pran m pou timoun. Mwen si w vle. Manmi! Manmi cheri! Ah, mezanmi! Woy, m tande yon vwa la, genlè se Jeff. Mwen cheri. Bèl manmi. Kòman w ye? M anfòm cheri, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Jeff, ki ta fè w pase la? Oh. M ap di konsa manmi cheri. Cheri, sa vle di ou pa janm vin wè manmi? Bebe, mwen se m t ap fè sa. M vini, m pa vini souvan se la vre manmi. Wouch, manmi. Kòman w ye? Byen manmi, gade jan w bèl. Manman, e bon chèz pou mezanmi. Mezanmi, woy, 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 woy. Ouh, timoun, kò a pa bon. Bon, tèt fè mal, on kè k ap fatige m. Adye manmi, tèlman tèt ou ap fè w mal manmi. Wi. Ouy. Enben, m vin a tansiyomèt mwen la. Epi ta m a kontwole tansyon pou ou manmi. Enben, oke cheri. N ap enpòtan wi. Non, cheri, m tèlman anvi wè w. M t ap desann lavil pou m al wè w. E sa k fè w pa ale manmi? Konpè Joze ki t ap ban m de ti bout taro pou m al wè w, li potko ban mwen yo. Se sa k fè w gade w wè w pou kò w wi. Ah manmi, sa vle di, se sa k fè w pa al wè m? Wi. Sa vle di pou al wè m manmi w oblije gon bagay ou pote pou mwen pou sa pou al wè m? Kanmenm. Antouka cheri, ou oblije konprann li tou wi, manman rete manman. Ben wi. Antouka manmi, m kontan wè w anpil. Ok cheri. E m pa t ka tann pou m vin la non manmi. Se vre pitan? Wi, pou m vin anonse w ke m genyen de sipriz pou ou. Ayayay, M pa t kòmanse fè kè w kontan manmi. M pa t kòmanse fè kè w kontan. M deja kontan lontan wi. Wi. Ok manmi, premye sipriz la, ke ou konnen, apre tout mizè ke ou fin pase ansanm avè m, ou te voye m lavil al nan inivèsite. E m te depoze CV yon pakèt kote, yo pa t rele m. Men, yo fenk sot rele m la pou yon ti travay manmi. Hey! Mèsi Bondye lavi, mèsi cheri. Mezanmi, pou mizè nou pase pitit mwen an. Wi, m te gentan di w ap kontan manmi. M te gentan di w ap kontan. Mezanmi anpil. Ebyen priyè yo moute. Gras la desann. Ok manmi. Gade sa! Sa fè lontan chwal la ap pale avè w. Ou pa janm vle reponn chwal la. W ap fè chwal la soufri. Ebyen jodi a se dènye jou pou reponn chwal la. Epi w gen de chwa. Se swa w reponn chwal la oubyen m manje w. Ou konnen m te di w se de sipriz m gen pou ou? Wi cheri. Enben lòt la pral fè kè w pi kontan toujou. Enben ban m sipriz. Wi, ou konnen mwen menm ansanm avèk Chichi, e nou fiyanse pa vre? E nou renmen lontan, nou pase anpil mizè tou. Men kounye a la, mwen menm ansanm avèk Chichi, nou deside fè yon lòt bagay. Kisa li ye? Ok manmi. Mwen menm ansanm avèk Chichi, nou deside pou nou marye. Woy! Genlè se nan somèy m ye la. Kisa? Reprann pou mwen ankò. Wi manmi, m di w konsa, mwen menm ansanm avèk Chichi nou deside pou nou marye. Wi manmi. Eskize, eskize. Kisa w di m la? Sa w di m la Jeff? Pitit mizè m nan, pitit soufrans mwen an, pitit imilyasyon m nan, pou jounen jodi a, apèn ou jwenn yon ti djòb, ou poko menm al make prezan, se pwogram maryaj ou vin mete devan m. Kot mizè m yo, kot soufrans mwen yo, men kote m ap dòmi Jeff? Men kote m ap dòmi? Pou se sa w fè, kot kouraj mwen yo? Oh! Kote w jwenn move plan sa pitit? M pa t kwè sa nan ou non. Hey! Ban m fè moun pou ou. Ban m rele anmwe pou ou. Mwen menm wi. Manman doulè w la, manman soufrans ou la, manman tèt chaje w la wi. Nan bwote ti dlo kay moun nan. Pou m ba w lavi jounen jodi a. Tande sa w di m. Jeff, ban m di w yon bagay. Ou poko prè pou marye. Lè w prè pou marye a, se mwen k ap di w sa. Kòman sa manmi? Manmi. Manmi? Ou poko konn manman w, chèche manman w. Chichi wi manman. Kèl chichi? M vire tounen chichi sa m pa wè l. Kot chichi sa ye dèyè do m ye? M pa wè l non. M te gon chichi, m te posede yon chichi. Epi w wè ban m di w yon bagay. Si ta gon maryaj k ap fèt aktyèlman la, avè m l ap ye. Mèsi anpil paske w te pran ti tan pou te gade epizòd sa. Alò nou espere w te byen enjoy li. Ou menm ki ta swete toujou wè nou, abòne. E like, pataje, kite yon kòmantè tou pou di sa w panse de epizòd la. Ret branche pou pwochen epizòd k ap vini an. Tchao!